la, pa gen kaka. An, m ap fout rele anmwey. Ki kaka w ap fout fè la? Kote, man, ki moun ou ye menm ou menm la? Misye se nèg ou. Yo men, ki moun ye? Gad yon kaka, mesye, sa m ap fè la? Misye se nèg ou tou. Mwen menm? Sa w fè ansanm avè la? Yo pa mwen papa. Bon, y ap fè pale ansanm avè w. Ki grimas w ap fè la? Sa w fè ansanm avè la? Hey, sa k gen la? A pa frape m. Sa k gen la? Gade, bonjou, sa tande ankò. Tonnè boule m baz. Wè. Poze, poze. Ou konn sa k pase, poze. M ap fout, oh, mwen, m ap, m ap, m ap, E ou menm ki ta fè sou moun nan lè w te fase, ou k responsab tout afè yo. Yes, mwen k responsab li. Ou menm ki responsab afè yo. Èske w pa wè se yon fyèv li di m li gen, li pa santi li ka mache, m pran medsen an. Se sa, mwen yon bon medsen. W ap swanye anlè, w ap swanye anba. Sa vle di se premye fwa yon moun pran yon bagay. Ey, poze son. Lage, lage, lage senti w an. Lage. Poze son, men non! Malo, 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 yo, deplase, deplase. Poze son. Yo! Wap fè kaka sa la tande baz. Ki kaka w ap fè la? Wap fè chabon sa la baz. Wap fè chabon sa la. Wè nèg yo la. Wè nèg yo la. Nèg yo mete depi syèl nan moun baz. Epi si w wè sa w wè Johnson fè a, ou mèt retire kò, ou mèt remèt kòb la. Ou pap ka fè paske w pap ka peye. Fèmen djòl ou, fèmen djòl ou. Wè tout sa k fè la, ou pa gen dwa fè anyen la. Wè w ap fout mwen lanmwey. W ap fè moun fou la. W ap kriye la. Ou konn sa w fè la? Ou pa menm di nèg ou la sa. Wè, si w pa menm di sa, fè moun fou, wè tout sa w ta fè mesye la, li fè l tout la. Wè, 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 mwen m kanpe la. Bon fout pa la, fout pa la. Gade, ou genlè renmen sèk. Bon fout karese. Ki kaka w fè la? Bon fout fè m dous. Tout kaka w ta fè la, ta, wè, wè, menm kanpe, menm kanpe, wè, mwen fout dous, fè vit. Poze son. Ki kaka? Ka fout machwè li menm, ta pa fout, fout fè vit. Bon, m di poze. Wè, wè, m ap fè moun kouri. Ey, banm pale avè w. Ou sot pale, ou sot ap rablabla talè a, m di w rablabla. Wè tout ti efò ou ta fè, m di w fè yo. Kisa? Kisa, kisa w di mari m mete w fè? Mari m mete w veye m? Ou p ap ka gad ti kò m cheri. E si w te ka gad ti kò m fò w te ka al mennen m kaka. Lè m fin kaka fò w te ka al siye bouda m. Dayè se yon pèlen w ye, fè vit, fè vit. On pèlen w ye. Ou p ap gen de sa nan tas ou. Ou p ap gen bout kann sa nan bourèt ou. M ap fout dezabiye w la, m ap fout di nèg w la se fout konsa m fout di nou. M ap fout fè vit. Èske m ap fè vit? Pa chèche dlo pou benyen w. M ap fout fè moun benyen w la wi baz. M ap fout fè moun kouri wi. Bon, Jessica. Lage, pa chèche dlo kò benyen w. Pa chèche dlo kò benyen w. Ki pwoblèm m te ka genyen? Ou pa fè sa. Kòman w fè sa? Kòman w fè sa? Sa w ye la? Kòman sa w ye la? M ka fè w sa m vle. Kaka sa. Yo! Anmwey! Daddy B on the beats. Yo, sa k gen la? Y ap pale avè w, sa k pase w la? Kisa m bezwen? W ap pran fanm ou menm? Hein? Yo men, sa w genyen menm? Yes. Ki moun? Jennifer. Sof ke w pa ta swete, pa ta swete pou ta fatige w. Si se kote ke m ap ba w fè yon machin demen an, Non, m pa bezwen sa non. Kisa w vle nan men m lan? E fòk mwen di w byen, sa l fè a la e nan avantaj mwen. M kwè fanm sa twòp pwoblèm vre. Sa m pa swete l fè w menm bagay sa a tou. E ka se ta ka fè w pi mal toujou. Ki kaka w pale la? Yo, ban m di w frè. Shit, a kout djò w prale a frè. Zanmi, si w pa koute, m te mèt kase nan tout sa w bezwen. Mwen misyon nan lavi a frè. Nenpòt moun ki ta fè m yon kaka, kounye a se dènye jou. Wè menm, ban m esplike w frè. Wè nan lavi sa frè. Nenpòt moun ki ka fè m yon kaka, konnen se dènye jou ke li ye frè. Zanmi, m konprann. Misyon an m vle di w. Fanm sa k fè w nan nivo sa kounye a. M te bay tout sa ou bezwen. M te bay tout sa ou bezwen. Pa gen anyen Cassandra te bezwen m pa t ba li. E kounye a gad kisa l ap fè. Raple w ke si mwen t ansanm avè l li fè sa, e ou menm li pa ansanm avè w kisa l ka fè w? bagay sa, m ap di se pa ke bagay sa, m pa ka ede. E jiska prezan, m pa. Sa ka rive la, sa ka rive. Li pa kapab, li pa kapab. Li ka fè w pi mal. Li pa kapab. Si se PLP ou touche kòb ou fini. Si se renmen w renmen l, m pa konseye w. Paske li ka fè w pi mal toujou. Se pa m pa konseye, m pa menm konsèy nan men w, frè. Wi, m konnen ou pa bezwen konsèy nan men m. Men sèlman sa m ka di w, Kazina se yon kriminèl. Yon sòsyè, yon dyab an pèsòn. E si mwen menm, m te fè tout mwayen ki kapab nan mwen menm, pou m bay Cassandra tout sa m kapab, tout sa l bezwen, li rive fè m nan nivo sa. Cassandra imilye m, li eseye rive fè kidnapè anndan pwòp lakay mwen menm. Atann pi mal de mwen. Mwen menm wi frè. Ou menm lap fè sa. Nèg la ame, tonnè boule m, se nan m tèlman frajil m pè tèt mwen. Ou wè lè m piti frè, se 4 fyèl bèf m manje deja. 4 fyèl bèf. Ou bwè pwazon deja? Sa m sa di la? Pwazon pa ka fè anyen pou mwen non. Pwazon pa ka fè anyen pou ou. Cassandra ka fè pou ou. Yo. Cassandra fè w regrèt ou te fè m sa. Yo, ou mèt poze w anyen kesyon la. E sa m vin di w, se Cassandra m voye. Ekoute m. Ki kaka sa? Sa w fout gen w sou moun konsa? Pou kiyès w ap mande la? Hein? E, wè, gade, fout retire non konsa nan djòl ou non. Ki moun w ap fout mande pou li a? Fout fanm ou fout ye? Ou pa vle koute. Regrete kisa? Mwen a di w non mwen w ka fè anyen. Ou pa pè? Pè pou kisa? Cassandra kriminèl, ou pa kriminèl konsa non. M pa konnen w. Men sèlman m ap gade w, ou pa kriminèl konsa. Koute m. Pa bliye, pa bliye, mwen menm konnen eskiz la kijan m te ye. Cassandra fè m nan nivo sa kounya. Ou pa t konsa. M pa wè ki rezon ou oblije kite yon fanm ap fè w maltrete yon moun ou te konn brase ansanm avè l. Yon moun ou te konn lajan w se te lajan l, lajan l se te lajan w. Di m non, ou konnen, ou konnen ki nivo m kapab. Di m konbyen w bezwen. Si lajan w pa gen, m kapab. Epi m chèche yon jan m ke mari frè pou m ka pran fanmi nan, e fanmi an pa bay li pa panse avè m. Se sa w fè, se sa, se sa li di w. Ou wè kote w ye la? E sa w vin fè, touye m? M p ap touye w. Kasi m ap touye w aprè. M p ap touye w. Men, ou p ap janm manje kote w ye, ou p ap janm bwè dlo. Se Sa pa enterese m. Tèlè w mouri kote w ye a. Epi m ap pran Cassandra nan jan m vle a. Cassandra, Cassandra fè w regrèt. Epi tou, ou konn sa? M pwomèt ou sa, Cassandra. E, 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 m rive lè pou m ale. Paske isi a pa lakay mwen, oke? Cassandra di m pou m di w li pa nan men m ankò e li pa bezwen gen nouvèl ou menm e li pa ta menm ka pèmèt yon jou li ta kwaze nan wout ansanm avè w. Li pa bezwen kwaze avè w menm. Cassandra di pou l ap depeyize. L ap depeyize, li pral viv yon lòt kote pou l pa pran nouvèl de ou. L ap chanje liy telefòn tout bagay nèt. M ta swete. Pou l pa kwaze M ta swete sèlman. On sèl bagay, on sèl bagay, lè w mouri, m ap pran kay la. Ok menn? Kay sa. Kay sa. W ap regrèt wi. Wilky, w ap gen pou di ba w konsèy sa, vle pou la regrèt sèlman. Depi w fè mal se mal w ap fè. Epi w lonmen non m twòp. Ok. Wilky, m redi w sa ankò. Jan w ap gade m la sè Chris, bagay relasyon sa m ap gade, pou mwen menm yon nèg pa gen kòb pou m al ret avè l, pa gen sa pyès, m pa pran sa non men gason, mwen menm kote m pral a nèg ki pa gen kòb. Ok, bon moun nan pa gen kòb, kòman w ap fè vye, kòman w ap fè met rad, kòman w ap fè chanje cheve, kòman w ap fè, kòman. E mwen avè w, mwen avè w ka fè pitit paske bagay sa kòb la m pa ladan. Jan lajan bèl, jan lajan bèl, ou gon 10 000 dola nan men w, jan sa bèl. San lajan. Wè m antre nan relasyon m pa regle anyen, w ap gate m fin gate, kote m pral a nèg sa m pa bezwen l vre. Kraze sa. Se sa m fini gate sa m fini. Sa nèg la ka fè m sa wi pitit. Oh pitit bon l pa ka fè l kote w pral avè l? Hein e kòb ki prale nan manman w wi. Ebyen m pap chanje cheve. M pral nan spa, m pral nan studio. Chak semèn fò m mete cheve. pa mete rad isit. Bon, lès ki vini, bagay sa tèlman bèl kounya, bagay sa gon jan l twò bèl kounya. Pa gen kòb pou achte rad wi. Bonswa. Bèl, ou konnen de kisa n t ap pale a, n t ap pale de tankou on jèn fi pa sipoze renmen nèg ki gen kòb, tankou kite mari w pou pran on lòt. E de sa n t ap pale la. Ou sipoze gon sèl mennaj. Sipoze gon sèl mennaj. Mwen menm sa l ye, on moun pa ka janm toujou gen plizyè moun, gason ka toujou gen plizyè moun, men menm fi pa ka gen plizyè nèg. Epi aksepte soufrans pa nèg la. Lè l Wi. Aksepte pran. Li pa fè Mwen, m ka pa fè tenten pou yon bagay, men m pa ka kritike yon moun k ap fè tenten. M pa ka kritike yon moun k ap fè tenten. Pa kritike m. Defwa, ou konn di moun k ap preche la, Eskize, m gen sa m bezwen. On ti rezo mwen. E vini non. Shit, mesye, m bezwen fè bèy la menn, kè m sote wi menn. Bèy la ban m pwoblèm menn. M pa vle menn. Pou kòb mwen m ap fè djòb la menn. Pwoblèm te twò rete menn manzè menn. Mesye, manzè pa asepte menn. Sa rèd menn. Si manzè ta asepte se yon lòt bagay men sa k nan tèt mwen menn. M gen enpresyon manzè di wi se sa. Si manzè di wi se bèy sa, franchman, si l fè m konfyans se bèy pou l fè. Bon, konn sa m ap fè? Ou ka wè l pa di sa. Avan l di wi se sa, bon l di wi se sa. Poze la. Non monchè, se yon misyon w te ban m fè menn. Ou ban m yon misyon menn. Kanmenm fò m pot nouvèl ba ou. Epi, sa ke ou t ap plenyen de li a menn, ou te bezwen menn. Tout bagay rezoud wi frè. Tout bagay rezoud. Yeah, tout bagay nan plas wi. Ou kwè nan sa w di a? Wi monchè. Sa w konnen k pase menn? Bon, m konnen. Ou konn Peter a? Peter la, wi. An la, wi. Anben m ki pi kout k ap tounen la. Sa w di m la? M sezi. Chita non frè. Chita non menn. Monchè, sa w panse wi? Pandan m te poze m nan bò a la menm, kounya m di kite m fè yon monte menm. Kounya m di ban m pran ale menm. M voye ti rad sou mwen, m yon ti chalè, m fè yon beny nan pisin nan. Oh, e lè m rive, epi sa w konnen, yn piten menn bò dèyè machin nan frè, ki bò pisin nan menm, piten dezabiye madanm ou la nan mitan tout moun. Monchè, fon ti tann non. Ou serye nan sa w di a? Sa k nan tèt mwen an menm di kilès yo t pran anvi yo pa t gentan anndan. Yo pa t gentan anndan. Lè m rive, m rele anmwey! M rele anmwey pou tout moun kouvri frè. Men malerezman moun yo pa vini frè. Kounya, lè m di Peter menn, se ou ka fè misye bèy sa menn, e kay misye ou ye mwen fè misye bèy sa menn. Kounya, m di Peter ale kounya, madanm mwen di l ap sèvi ansanm avè m. Ou pa ka ban m jere yon djòb menn, se mwen pou ede frape madanm ou ankò menn, sa pa bon menn. M ap travay pou kòb mwen epi fini, pa gen pou mwen nan madanm. Ou wè si w fè tout bèy sa yo frè, e paske w renmen fanm nan frè. Si w mete gad di kò veye fanm nan, e paske w renmen fanm nan frè. On nèg ki pa renmen fanm nan pa fè grimas sa non menn. Kounya mwen menm, m pa dakò, m pa asèpte. Manzè di l ap ban m kòb, l ap sèvi ansanm avè m pou m pa di w sa. E i konnen menm, i konnen menm ou mete m veye l. Kounya menn, tout sa w t ap plenyen menn, lòt fwa ou jwenn mwen devan baryè a men w ap mete m cho, ban m presyon, men tout bagay nan men w kounya frè. M te di w m ka fè djòb la. Tout bagay nan men w wi. Yo. Ap gen pou son bagay sou kòt òbital. Se bon patwon. Men nou pa gen pwoblèm non. Nan bò kilè paske m razè la bò kilè w ap mete m. Pa enkyete w, m ap sòti, sòti m sòti m ap tou fè l. Boula tchè. M pa ba w manti, aswè a la frè. Mwen boule kò m. E djòb an m frè. Nan peyi sa depi w pa travay ou p ap jwenn kòb. Yo, fon ti tan. A kondisyon, èske w gen prèv de sa w ap di yo? Ah! Ki grimas w ap pale la? Ki kòman prèv la menn? M te gentan fè yon videyo frè. Bon m sèlman m kenbe moun yo menn epi m ap mande m prèv ankò. Kote m pral jwenn prèv la la? Men, kisa k di sa w di m nan se bagay ki vrè? Oh! Ay mande frè, oh. M ap mande, mande Peter wi frè. Peter konnen m konnen wi frè. Oh. Peter konnen m, oh. M p ap bò djòlè, m ap diminye nan salè a. E sèl sa m konnen, chans lan toujou la. Ok. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ya ok. Èske moun ka fin fè fi konfyans nan peyi sa vre? Jiska mentenan m pa konn ki moun pou m kwè. Èske misye ap bay verite oubyen l ap bay manti ou pa oubyen èske se lajan li vle fè sou mwen? M pa konnen. Èske m ap soti? M jis di misye sa, èske m pa t ka rele yon moun fè met kòb la pou misye? Paske jodi a m pa anvi fè anyen paske. Daddy B on the beats.